Tout chèf gang yo nan peyi Dayiti deside pale. Nou pa konn pou ki rezon. Nou pa konn ki sa k dèyè tèt nèg yo. Nou pa konnen ki mesaj nèg yo ap voye ale. Nou pa konnen tou ki lòd nèg yo ta resevwa. Èske se lòd? Èske se konsyans yo pran? Nou pa konnen. Atravè yon voice ki rive jwenn mwen la, ki dire 18 minit e kèlke segond, nan voice sa, m pral pèmèt nou tande l talè konsa. Genyen kriz la ki kòmanse. Li mande pou tout moun retounen lakay yo, tout dyaspora retounen nan peyi a. Gwo lwa pale, Ti Lapli pale, Luckson pale, e kiyès ankò, Vitelòm, Lanmò 100 jou, Chyen Mechan, Babekyou, tout nèg yo nèt pale atravè yon sèl voice. Ebyen, jan nou te di nou l deja, pa genyen je nèf, pa gen je pèp, genyen viv ansanm. Èske nou ka fè tout nèg sa yo konfyans? Èske vrèman pèp ayisyen, nou ka lage lavi nou nan men gwoup de gang sa yo? Yo di nou retounen nan peyi a, dyaspora yo. Epi yo di tout moun retounen nan zòn yo. Antouka mwen menm m pap kenbe nou twòp, ann al tande chèf de gang sa yo, youn aprè lòt, nan espas kòmantè la, nou menm na bay opinyon pa nou. M ap di bonswa, non pa m se Krisla, e m reprezante Viv Ansanm. N ap mande tout pèp ayisyen, tout dyaspora yo, antre lan peyi yo jan yo vle, pase lan tout zòn geto yo jan yo vle. Polis nasyonal la, pase tout kote jan w vle. Oke, peyi a se pou pèp ayisyen, nou mande tout pèp ayisyen dwe lib lan peyi yo. Tout zòn, tout blòk Fontamara pase lè nou vle. M ap salye kominote ayisyen an. Non pa m se Kaporal Lapli. Sa depan de lè n ap tande m nan tou, m di nou bonswa. Sa depan de lè n ap tande m nan tou, m di nou bonjou. Se yon kè kontan, se yon fyète nan non Viv Ansanm pou mwen jounen jodi a m lage ti odyo sa an favè de jan nou menm sa n ap pase, de tray n ap pase kòm jèn ayisyen. N ap salye tout moun, tout kominote jèn dyaspora, ni pèp ayisyen an de sa y ap soufri, de sa y ap sibi. Jodi a se yon jou pou mwen pou m di tout moun, konprann ke l te polisye, ke l te nenpòt tip de moun nan, san kè kase, san vyolans, nou gen libète nou pou n sikile nan nenpòt geto ki fè pati viv ansanm. E jodi a tou se yon kè kontan pou li ye pou mwen tou, pou n wè nou menm k ap chwazi met tèt nou ansanm, ke nou pa wè leta reprezante anyen pou nou ankò kòm ayisyen. Leta e maltrete l ap maltrete nou, e matirize y ap matirize nou. Nou jis chwazi pou n met tèt nou ansanm, pou n wè kòman tout dyaspora ka antre nan peyi yo, kòman tout tip de moun ki kòman ki fè pati ayisyen ka antre nan peyi yo vin viv, nou menm pou n santi nou konprann nou fyè de kòm non yo ban nou an, kòm ti nèg geto ke non yo ban nou an. Nou kanpe konprann sou tout sa ki mal tou nou konn fè pou n wè kòman tout moun ka an konfyans, ka nan lapè, ka nan lajwa, pou n wè nou menm tou ka viv nan geto yo, kòman nou ka santi nou fyè de tèt nou tou, jounen jodi a ki pran inisyativ sa pou n kanpe pwogram sa, nan non Viv Ansanm. N ap avanse, n ap avanse ti pa ti pa, nou panse gen plis bagay k ap vini toujou. Men nou pran premye pa, nou fè premye pa toujou, jous pou kominote, pou pèp ayisyen an, kominote entènasyonal la, e kominote ayisyen an k ap viv nan entènasyonal la, wè kòman yo ka santi yo konfòtab, yo ka santi yo alèz nan sa nou fè a. Jous yon lè, nou panse n a gen yon lòt Ayiti. Mèsi. M ap salye tout pèp ayisyen k ap viv Ayiti kou aletranje. M ap salye tout moun ki kwè nan peyi yo, moun ki kwè nan reyalite batay, moun ki kwè nan jenès peyi a. Nèg a zam ki pran konsyans, kounye a yo wè nou dwe viv ansanm. Malgre nou ansanm. M ap di nou, moun aletranje yo, nou pa dwe pè. Jounen jodi a la nou dwe antre nan peyi nou. Pase nou konsyantize nou ke nou pa dwe evakye moun k ap viv nan katye popilè yo. M ap di nou ankò, nou menm, lidè katye popilè yo, nou ap viv ansanm lan moman an. Ke tout moun nou gen dwa pou n sikile lib e libè. Paske jan zansèt nou yo te fè l, yo pa t mete nou pou n te lan esklavaj, men yo te mete nou pou n te viv ansanm, pou n ka rann yo ere kote y ap viv la. Malgre nou menm nou vivan, nou dwe rann mò sa yo ere. M ap di nou ankò, viv ansanm, viv ansanm. Se sèl sa k ap pote yon solisyon pou peyi a. Kont tout oligachi yo, kont tout moun ki pa vle peyi a mache. Jounen jodi a la, nou gen libète pou nou fonksyone nan tout zòn nou yo, nan tout katye yo, pou nou vin vizite peyi nou. Nou gen okazyon sa. Mwen se Chyen Mechan, m ap di nou viv ansanm, n ap kontinye viv ansanm pou peyi n mache. Mwen renmen nou tout Ayisyen. M salye tout pèp ayisyen an jeneral. Se Lamò 100 jou. E m pwomèt tout moun k ap frekante Kwadèboukè, k ap frekante wout Malpas la, k ap frekante Duval, rale moute, Remi Doudoun, nou mèt pase a fasilite. Ou konprann? Nou mèt pase a fasilite pou n regle tout sa nou gen pou n al regle. Nan non Viv Ansanm. M ap di tout pèp ayisyen yon gwo bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè w ap tande mesaj lan. Non pa m se Pèse, lidè ba Bèlè. Non non Viv Ansanm. M ap mande tout moun k ap frekante zòn aviyasyon pou rive Ganri, Pòtay yo ka pase san kè sote. Ya, m salye pèp ayisyen an, m salye tout moun Latibonit nan non Viv Ansanm. E m panse depi n tande vwa sa n gentan konn kiyès, Luckson. Luckson chèf Savyen an. Yon moun ki te konn frekante wout Lyankou a, wout Kafou Pèy. Nou te konn pè, nou pa bezwen pè pou n pase kounye a. Nan non Viv Ansanm, nou bay, nou bay tout moun libète yo pou yo pase lè yo vle, jan yo vle, ni nan wout Kafou Pèy la, ni nan wout Lyankou a. Nan non Viv Ansanm. M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa. Sa depan de lè w pral tande vòys sa. Moun k ap pale a, se Mikanò, lidè waf Jeremi. K ap pale nan non Viv Ansanm. E m ap di tout Ayisyen, Ayisyèn, kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa kote n ap viv, sou tout teritwa nasyonal la. E jan yo t ap di se nèg avèk zam ki bloke peyi a, ki enpeche l mache. E lan non Viv Ansanm, e tout Ayisyen lib pou yo sikile tout kote, e pou nou wè jenès la repran chimen lekòl, e pou nou wè jenès la retounen avèk aktivite espòtif yo, sa yo bloke sou tout teritwa nasyonal la. Ebyen lan non Viv Ansanm, e nou tout lib e libè pou nou mache, pou nou retounen avèk aktivite sa yo ankò. E n ap di tout moun nan sid, lan nò, lwès, Grandans, tout moun sa yo, e nou mèt fè konfyans avèk Viv Ansanm, nou kapab retounen pran tout aktivite nou yo ankò. Lan non Viv Ansanm, n ap di viv Ayiti, viv Ayiti, viv Ayiti. M ap voye yon gwo kout salitasyon bay tout Ayisyen nan non Kanaran, nan non Viv Ansanm. Mwen se Jeff Gwo Lwa. M ap voye di nou, mwen mande nou anpil padon, mwen mande nou anpil ekskiz vi avèk tout sa k te pase. Mwen pa mande nou pou n padone m, mwen menm mwen jis lave tèt mwen. Mwen konnen m peche, m konnen m pa bon devan Bondye, pa devan lèzòm. Men jodi a, m chwazi pou m livre nou mo m, dènye pawòl mwen. Nan tout sa k t ap pase atravè peyi a, gen bagay ki fè nou mal, gen k pa bon, gen n viktim de yo. M ap fè nou konnen ke m renonse avè yo. Nan non Viv Ansanm, nan non peyi a, nan non Kanaran. M ap mande pou tout moun nan dyaspora a, tout Ayisyen konsekan, tout moun ki fè pati de peyi a, tout Ayisyen, m ap mande nou pou nou fonksyone nan tout zòn nan metwopolitèn nan, nan tout wout nasyonal yo. M ap mande lapolis, tanpri silvouplè, ann ede m. Se nan de misyon ki pa bon, dèfwa kòlè m konn ap ogmante, ki konn ap koz gen de bagay ki pa bon. Men m chwazi pou nou viv antre nou. M ap mande tout polisye yo, tout fòs ame k gen nan peyi a, m ap mande nou, m pa mande nou pou nou vin pase men nan kou m, m pa mande nou pou nou vin zanmi avè m, men m ap mande nou ann pa tire sou popilasyon Kanaran an. Ann pa fè dezòd pou nou kraze desizyon ke m chwazi mache ladan l avèk frè m yo. Mwen vle pou moun nan Nò rale on souf. Mwen vle pou tout moun Laplèn rale on souf. Mwen vle pou tout moun Bon Repo, moun tout kote nèt, pou nou retounen viv jan n te konn viv lan. Menm jan lè moto m te nan men m, m te konn ap fè tout kote. Mwen pa mande pou m al lib nan peyi an, pou m al fonksyone tout kote. Men m vle pou tout Ayisyen konsekan, tout moun k ap redi pou manje pitit li, pou manje l demen. Mwen vle pou nou tout nèt viv lib sou teritwa ayisyen an. Pou moun ki kondane laba yo, moun ki pa ka antre lakay nou, moun ki pa ka tounen yo, mwen pa fòse n retounen. E m ap mande nou ouvè zòrèy nou pou n tande m e pou n konprann. Mwen pa vle pou n al pran nan divèsyon jounalis kowonpi pral fè apre vwa sa nou tout frè pral met ansanm la yo. Desizyon sa se pa pèsonn ki mande nou pou n pran l, se konsyans nou, jan ke m te di l deja a. Ann viv nan konsyans pou n ka rejwenn Ayiti n te genyen an, ki te Ayiti cheri a. Nou vle yon lòt vizaj, yon lòt vi, yon lòt peyi, yon lòt nasyon. Ayiti, nou konnen w se manman libète. Nou konn tout mal nèg yo fè. Nou konn tout abi yo fòse nou antreprann. Jodi a n vle libere tèt nou, libere konsyans nou anfas pèp ayisyen an. M ap di nou tout moun, vwa sa ke n ap tande la yo, nou tout viv ansanm nan, nou tout jèn nan peyi a ki gen avni devan nou, ki gen demen. Van chanjman an soufle. M ap di tout pèp ayisyen yon gwo bonswa. Kit ou nan peyi w ki se Ayiti, kit ou aletranje. Non pa m se Mathias Boston, yon jèn gason ki vle wè peyi l chanje, ki vle yon demen miyò pou timoun k ap vini yo. Nan non Viv Ansanm m ap mande tout moun ki vle frekante blòk la pou yo fè l san kè sote. Mwen salye tout nasyon an, tout Ayisyen, mwen di nou bonjou, bonswa. Non pa m se Kelly Guay, ki se yon reprezantan, se youn nan reprezantan anndan Gran Ravin, antre nou 3 eta majò yo. E jodi a, nan non Viv Ansanm, ke mwen lage vòys sa, ke tout moun ki ap frekante Matisan, Kota Leogàn, eksetera, tout liy tankou ki pwòch avèk Gran Ravin, ke moun te toutan toujou gen perèz pou yo pase. Jodi a m deklare nou tout, nou ka pase alèz, san kè sote, nan non Viv Ansanm. Ok. Mwen salye popilasyon ayisyen an, dyaspora an jeneral. Lè m konstate lekòl ki pa ka ouvri, lè m konstate lopital ki disfonksyonèl, lè m konstate envestisè pè vin envesti nan peyi a, mwen analize m, mwen jije ke Ayiti pa gen pwoblèm ensekirite. Pwoblèm Ayiti se pwoblèm nou menm Ayisyen. Pwoblèm Ayiti se yon pwoblèm de konsyans. Se youn nan rezon jodi a, mwen deside pran konsyans pou m renonse m de tou sa ke m fè pwòp frè m, sè m ki mal. M pwofite okazyon pou m mande tout moun ki te kite lakay yo, retounen lakay yo. Tout moun ki nan dyaspora ki pè vin envesti nan peyi yo, vin envesti nan peyi nou. Nan non Viv Ansanm, swit ak yon rezolisyon ke nou vote, nou pwomèt tout Ayisyen, anyen mal pa ka rive yo. a tout franchiz, san pè, san dout. Bonjou oubyen bonswa ak tout popilasyon ayisyèn nan e dyaspora ayisyèn nan. Mwen se Isca. Mwen se youn nan lidè Site Solèy, presizeman zòn Belekou. Mwen fè pati de gwoupman òganize ki rele Viv Ansanm lan. Mwen pran inisyativ ede peyi m. Sa fè plis ke 30 an peyi nou ap viv nan yon movèz sitiyasyon. Nan non Viv Ansanm, nou met vwa nou ansanm pou n renonse ak tout sa k te konn fèt nan peyi a ki pa bon. Pou tout popilasyon an vakye libreman ak tout aktivite li yo, san popilasyon an p ap jwenn okenn obstak sou wout li ankò. Nan non Viv Ansanm, yon lòt Ayiti, viv libète! E on gwo bonjou, on gwo bonswa pou tout moun k ap tande m. Non pa m se Manno. M ap pale sou non Viv Ansanm. Pou nou viv ansanm, paske mwen menm, ou menm, nou sipoze retire sa ki negatif osinon menm lè l ka pozitif pou nou, men depi l nan sans vyolans, m panse se negatif li ye, li ka pozitif pou ou men li negatif pou tout moun k ap viktim pa li menm. Sou non Viv Ansanm, m ap se tout moun ki konn frekante de seri de andwa metwopolitèn nan tankou zòn Bisantnè a pou kapab laj pou prezan pou pase ni machin, ni moun apye, ni moun prive. M panse sa k fèt la, se pa ou menm ki fè nou fè l, se desizyon nou. Se desizyon nou apre anpil pale. Nou konnen nou menm nou dwe gen wòl pa nou nan peyi an. Nou dwe gen wòl men nou kòmanse fè devwa nou ke se libere espas ke tout moun te konn ap di ke nou mete an otaj, nou deside bagay ke libere l se sa ki enpòtan pou nou. E m panse nan non Viv Ansanm vòz la p ap twò long. Ke m mande tout bagay la fin epi m panse tout moun ou ka alèz ou kote w vle al nan lanmò jan w vle moun nan nò moun nan sid m panse tout bagay ka posib m panse nou menm pou n fè yon vizyon peyi apre sa k ap fin pase nou an la se pa nan moman pou n ap chire pit antre nou pou n ap bay sa e nan moman pou nou mete tèt nou ansanm an menm tan tou pou nou viv ansanm yeah. E m ap salye pèp ayisyen an, m ap salye tout dyaspora yo. E mwen se Jimmy Cherizier Barbecue. Mwen fè pati de Viv Ansanm. E nan non Viv Ansanm, nou mete vwa nou ansanm e ke pou nou di e ke tout sa k te konn fèt nan peyi an ki mal, e ke nou menm nou pran desizyon pou nou renonse avèk li. Nou se Ayisyen, nou se patriyòt, nou ta renmen wè yon lòt Ayiti. Nou ta renmen wè yon Ayiti ki gen sekirite, ki gen travay, yon Ayiti kote ke tout pitit li fyè de li. Nan non Viv Ansanm, n ap mande pou tout moun ki konn frekante anba Dèlma, tout moun ki konn vin jere biznis yo anba Dèlma pou yo vin kontinye frekante ba Dèlma, jere biznis yo san okenn kè sote. M t ap pale nan non Viv Ansanm. Ann viv ansanm. M ap salye tout pèp ayisyen an yon lòt fwa ankò. Nou konn vwa atis nou an deja, mwen pa menm bezwen prezante tèt mwen. Yon mesaj mwen vin fè pase lan non Viv Ansanm. Viv Ansanm ap otorize pou tout Ayisyen k ap viv Ayiti, li sa k ap viv lan dyaspora, pou tout moun pase kote yo vle alèz. Si te gon kote yo te konn pase, yo te konn gen ti difikilte pou yo pase, oke, Viv Ansanm otorize pou tout Ayisyen mache lan peyi yo alèz. Ok. Mesaj sa l pou tout moun. Pnh, peyi w se pou ou, pase kote w vle. Piga w met nan tèt ou, Izo se advèsè w. Nou tout se Ayisyen. Se nou k pou met tèt ansanm pou n chanje Ayiti. Ok, viv ansanm. Toure mwen m pa dakò toure a ou konprann paske yo pa vann yo pa non yo pa konn achte vi nan mache ou konprann. Èske w dakò pou Ariel Henry dezame bsap yo? Non, kòman pou l dezame BSAP yo? Ariel Henry ap dezame pou grann li monchè, kòman pou l dezame BSAP yo? Li pa ka dezame BSAP yo monchè. Ou vle di BSAP avi? Avi BSAP, bon BSAP. Oh oh. Mwen BSAP ki avè nou la monchè. Si pou Ariel Henry ta dezame BSAP yo, Ariel Henry te mèt te mouri monchè, menm mò a yo pa te ka jwenn pou antere monchè. Jounalis, sa misye di a, nou pa vle pou Ariel Henry vini menm. Si Ariel Henry te konnen pa gen prezidan, se li k prezidan peyi a, pou depi sa k pase la, yo lage tout lame Sendomeng sa yo anfas Ayisyen, si se pa BSAP la, jounen jodi a la, kannal la te gentan bouche, paske anpil lajan ap lage la, lajan ap lage ni Sendomeng, ni Ayiti pou bagay yo ka mache. Jounen jodi a, Miss Abinader, li kidnape machandiz la Ayisyen yo ki andan Sendomeng. Gen malere ki pran lajan labank, ki sot achte machandiz, kounye a la ki nan depo a, li pa remèt yo machandiz yo. Mesye machin yo ankò, yo legal, yo tcheke paspò a yo, yo ale. Poukisa li kidnape machin yo andan Pòl? Kote moun nan nou gen pou pale pou nou an? Nou pa gen kenn moun pou pale pou nou. M pale pou mesye machin yo, m pale pou moun ki gen komès nan depo yo. Fò Miss Abinader te ka fèmen fwontyè n do, li ba yo machandiz la yo pou l dè rezon do. Miss Abinader son ladron ge manke djo. Ni Ariel Henry ke li pa respekte nou, li pa bezwen vini la mete pyè la on jou. Li mèt kite nou, si pou nou te mouri, alèkile nou te fin mouri. Se pa Ariel Henry ki ta vin sove nou. Se sèl BSAP, se sèl brigad avèk pèp la. Men kounye a la ou vin rive yon kote, m pa konnen se sonde ap sonde BSAP, ou vin tande ti diskredi. Mwen m pa konn si se vre. E m di, yon BSAP, yon chèf la ki fè yon erè, fò l sibi erè l kòmsadwa. Si se dife yo ka bay, bwa kale, bay dife, bay bwa kale. Men, n ap di moun yo ankò. Non pwoblèm pa la m pa baw manti non misye afichel wi la li afichel nan kanal la li vini plizyè fwa li toujou pale byen de kanal la ou wè la sil te kont kanal la m tap diw li kont kanal la bon mwen pa konn nan se gras demen pale el diw si se pou kanal sa yo mèt moute blòk nan fwontyè a yo ke renmen Se premye minis la menm kisal di? Premye minis la mwen m pa baw manti genlè zòrèy m soud sil pale. Sil pale m pa tande pase m pa tande misye pale menm sil pale m pa tande pase e pa pale misye ta dwe pale lè yon travay konsa ap fèt se inikman sa ayisyen w ye ke li bon pou tout ayisyen fò w pote sa w pote vini an fò w pale de ayisyen yo ki bezwen dlo a e pa l yo ki pran 11 branch la. Jounen jodi a la, èske w wè nou janm goumen ak yo? Ki pouvwa nou gen pou nou janm goumen ak yo? Konbyen branch nou deside pran nou menm? Nou menm, n ap pran 12 monchè. Fò nou di. N ap pran 12. 12 n ap pran. N ap ekilibre. Wi. Bon, nou ap 10 pase yo. Men mesye, m voye yon mesaj ba moun k ap, k ap, ki ap resevwa ni siman, ni fè, ni lajan, tout sa yo bay yo. Veye pou pèp la pa fè bwa kale lakay yo, paske depi yon moun gentan gagote yon bagay nan kanal la la, vizaj la pral lèd bou a lanmèd. E m pa ban nou manti mesye, gen koze. Gen koze, gen kichòy. A vle di la, gen fè, gen siman, gen tout bagay, gen lajan. A vle di la, bòs yo, yo dwe akadre bòs yo. Mwen se yon ti bòs piti. Sa fè travay la poko ka avanse toujou. An men, de tout fason, yo ka sonde yo. Yo ka sonde yo mistik. E sa m te ka di, e m pa ba w manti, komite a, Fò l leve pyè y e m felisite nèg famasi a wi kòman yo rele menm Gaston Etienne e nan tout moun m kwè nan kominote nan kominote a yo pale byen de li e m gen Wiline ankò li menm e pa paske mwen menm se li m ye nan depite a li pa jere anyen la prèske sèlman li ka siyen pou bay li pa kenbe anyen li pa kenbe lajan dlo li pa kenbe siman dlo pou dè rezon dlo pou li pa lonmen non li se yon fi ki sitèlman renmen pèp ayisyen an. Li toujou goumen pou pèp ayisyen men li sansib pou mwen. Son moun depi wè yo lonmen non li pa konnen bagay la, menm lopital li kale. Li te rive li te anviwon li te. Vwala se polis administrativ ebyen ki vini avèk spòt la pou kapab klere tout espas la kontrèman a ansanm sa moun toujou ap di e ke prezans la e de lòt kò nan lapolis la pa la men nou kapab remake ebyen genyen polis administrativ jisteman ki nan espas la epi ki vini ansanm avèk 2 spòt la pou ke yo kapab klere ebyen tout espas la. E fòk nou di ke nan moman sa fòk nou pa inyore ebyen ansanm sa nou petèt abitye wè e nan espas la kontrèman jan m sot di a a 2 moun ebyen k ap fè kwè ke prezans 2 lòt kò nan lapolis la pa janm la men ann gade sipò ebyen. E polis administrativ ki byen e bèl prezan nan espas la ki pote ebyen de spotlight jisteman pou kapab klere tout espas la. Donk nou pap e nou pap fè inyorans menm jan nou ka remake ebyen e prezans udmo ok genyen prezans udmo tou nan zòn nan se pa sèlman bsap oubyen de lòt kò men kanmenm polis administrativ menm jan ansanm avèk inite e udmo ki nan espas la ebyen ki vini ansanm avèk spotlight jisteman pou kapab klere tout espas lan e ke nou konnen pwisans jisteman ebyen spotlight yo yo menm yo gen. Donk nou konnen e kò administratif oubyen inite administratif nan nan lapolis la, donk se pa yo se pa de moun ki ka jis rete konsa pou fè de deklarasyon men ki jis ka rete konsa pou pale. Yo oblije kanmenm pa ka fè ti pale avèk nou men kanmenm nou te moutre w nan videyo sa ebyen prezans e polis administrativ ebyen ki nan zòn nan ebyen ki nan espas lan pou kapab klere ebyen ansanm travay k ap fèt nan kad reyalizasyon kanal la. Se Yves Rose Pierre ki la, Se Yves Rose Pierre ki sitwayèn nan. Sitwayèn nan ki vin pote solidarite a nou Wanament, a tout antite k ap travay pou e diyite ak fyète nou kòm pèp. Kisa w pote la majistra a? E mwen pote e yon e mwen pote brevaj e dlo, diri, siman e yon fason se ti sa m ka pote kòm soutyen, kòm jès e pou e moun yo k ap travay la. Ou pa pè, ou pa pè sanksyon majistra? Sanksyon nan kisa? Ou pa pè pou Sendomeng pa sanksyone w? Mesye fon ti koupe imaj yo pou nou tanpri. E mwen son ayisyen e mwen diy, mwen fyè dèt ayisyen. Mwen pa dominiken e m pap janm dominiken. Dayè e m pa kwè m ale an Repiblik Dominikèn e se fwa. Se pou m montre w ke mwen menm son ayisyen natif natal, tèt grenn. E sa vle di sanksyon ou pa m sanksyone deja. Paske sa k fè nou sanksyone deja se paske dominiken yo pran sa k pa pou yo. Sa vle di se yon sanksyon yo bay tout ayisyen. Dirèk ou endirèkteman ou sanksyone deja. Sa vle di ou panse travay sa a pwofitab pou tout peyizan nan peyi a? Travay la pwofitab pou tout ayisyen kit ou Ayiti kit ou aletranje. Kèlkeswa kote ou ye li pwofitab pou ou. Paske ke w vle ke w pa vle lakay se lakay w ap gen pou w retounen lakay. Mèsi bokou. Mèsi anpil majistra. Vwala jan nou ka remake li, ebyen, e polis administrativ, e youn nan inite nan lapolis la, ebyen, ki prezan nan kanal la nan moman sa, ebyen, ki vini avèk 2 spotlight, de fason aske pou kapab klere tout espas la. Donk, dan zon premye tan, yo te vini avèk youn. E yo pral ale avèk sa ki te la a, piske ta sanble gon ti pwoblèm e ke yo vini ansanm avèk yon lòt pou ke yo kapab ebyen klere tout espas la. E kontrèman. Nèg yo vòlè mesye. Se nèg yo fè nou al a 2 zè douvan. Nou la nap travay a 2 zè nou leve. Nou se travay nou bay. Gen nèg ki pi devan gen nèg ki pa. Nan vòlè ke l ye. Nèg atè a. Sa pa bon. Men gen nèg yo te tiye nou la. Nou la. Gason bsap. Bon nèg ou sèl pou. Bay li monchè, mwen pa pou la. Yo met li. Yo met la vre. Yo, kòman w ye mesye? E Malox, e pou mwen fè sa banm. Se yon sa ve. Vwala, maten an, e se konsa sa ye. Yon bò, y ap retire dlo, yon bò, y ap retire fatra, e yon bò, travay la li menm li kontinye ap fèt, e avèk fèb mwayen ou ankò avèk les moyens du bord, travay la pa kanpe. Alò, se yon obligasyon sitwayèn pou ke nou menm nou pote solidarite nou a moun Wanament. Paske se yon siyal ki lanse, e siyal sa a li kòmanse Wanament dabò, e ki sipoze an kèlke sòt al jwenn tout rès peyi a. Alò, se pa sèlman Wanament, men se tout Ayisyen ki konsekan, ki sipoze montre lòt nasyon yo, ki sipoze montre Dominiken an patikilye ke nou menm nou granmoun lakay nou. Se sa ki koz ke, apati de kanal sa a, nou sipoze kontinye goumen pou ke nou jistifye souverènte nou. E mwen panse ke se pa yon sèl kanal ke nou sipoze fouye. Nou sipoze fouye plizyè lòt kanal. E mye vo ke nou menm nou inonde, kanal pa sispann fouye. Mwen panse apati de aksyon sa a, à l'instar des héros indépendantistes de Vertières, il est temps de sonner le glas patriotique. Mwen swete nou bon kouraj, bon travay, paske gras a nou menm anpil moun ki twouve yo andeyò de peyi a e kontinye pran konsyans e pote solidarite yo a travay k ap fèt la. Kòm jèn, kòman ou wè travay sa a? Kòm jèn, se kòman ou konsevwa travay sa a? Mwen panse ke travay la li menm, jan ke m te di l preyalableman, se yonn nan aksyon sitwayèn k ap montre ke tout bon nou se yon peyi ki endepandan. E nou sipoze montre tout bon ke nou koupe fache ak lòt nasyon, sitou Repiblik Dominikèn, yon ènmi ki si ostil, ki si mechan, nou pa ka remèt vant nou nan men yo. E se sa ki koz ke honte aux élites haïtiennes aveugles, a tout politichyen ki petèt k ap kontinye ranni ak Ariel Ranni. Se sa k koz ke nou chwazi di l, nou pa pran woulib nan men kenn politisyen de 86 a nos jours ki vin la sou kanal la pou panse ke pou fè kapital politik yo. Se yon aksyon sitwayèn, si w ka vin la antanke sitwayen, sitwayèn, byenvni. Men si se kapital politik ou vin fè, mwen panse ke arebò kanal la, n ap tou fouye twou pou n antere politisyen. Nou mete w nan pen nou manje w. Mèsi. Mèsi Edson. Mèsi, se te yon plezi. Nou pa nan politik. Vwala, se ijans. Tout ijans, tout kote, toutan. Donk ki apèn rive nan espas la e pou kounya e ki ebyen pote m kapab di kolaborasyon pa yo sûrement. Donk kòman nèg ye? Nou an prezans anbilans, nou an prezans anbilans jodi a. Sa va, sa va, sa va. Sa ki eksplike nou la jodi a. Prezans anbilans e sou kanal la. Nou gen prezans sekouris e nou t ap nou byen anvi konnen e sa ki eksplike prezans nou jodi a. Sa ki eksplike prezans nou la jodi a. Pòtpawòl, byen. Kote pòtpawòl la? Nou felisite nou pou travay ke n ap fè a. Prezans nou isi apremidi a, se jis pou nou rann yon vizit sekouris, Sant Anbilans Nasyonal, kote ki gen foul, nou dwe prezan pou si genyen yon ijans, nou kapab bay yon swen pre-ospitalye. E si sa depase konpetans nou, nou kapab entèvni avèk moun nan lopital. Nou menm se CAN, Sant Anbilans Nasyonal, ki genyen kòm kòdonatè Doktè Jovenel Etienne e nou menm se anplwaye Nò Nòdès. Prezans nou apremidi a se pou nou kapab rann yon vizit pou nou wè kisa ki nesesè pou nou kapab entèvni e si ap genyen, si kapab genyen yon ekip ki sou plas paske depi kote ki gen foul, ki gen moun, fò CAN li menm li prezan pou bay dè swen pre-ospitalye. N ap rete la pou toujou? Bon wi nou vini pou nou fè yon evalyasyon e nou pral chita ansanm avèk responsab yo pou nou wè sa pou nou fè pou kapab gen yon ekip ki sou plas chak jou. Ok, kanal la gen plis ke 2 semèn depi l kòmanse, poukisa se jodi a nou chwazi fè prezans nou? Bon, se jodi a sa nesesè. Paske se pa konsa ou ka rive pou deplase san pa gen yon planifikasyon. Men se te gen yon mobilizasyon ki t ap fèt davans pou nou te ka ateri. Nou pa t gen lòd? Pa t gen lòd pou nou te vini? Bon, kanmenm, tout bagay k ap fèt fòk gen yon planifikasyon. Dakò? Bon, kote responsab yo? Donk, ou pa panse prezans anbilans sa sou tèren an la ka entimide dominiken yo? Bon, sa pa depan de dominiken, depan de popilasyon ayisyèn nan. Dakò? Si yon mesaj, yon mesaj pou t ap bay, se kisa ou t ap di? Bon, se rete mobilize, epi travay la konsène nou, paske nou menm se yon pèp ki lib e endepandan, e desten nou nan men nou, se nou pou pran l. E prezans nou, se etanke sekouris, depi gen foul, menm an tan de gè, jounalis sekouris, yo te toujou prezan. Nou la pou nou jere risk avèk dezas. Egzakteman. Mèsi. Mèsi. Vwala, medam, mesye, jan nou konstate l, donk se yon ansanm anbilans ebyen ki prezan nan espas la, e ministè sante piblik, CAN, MSPP, ebyen ki la, e jisteman ansanm avèk sekouris, ebyen, e piske nou konnen efektivman depi gen foul, donk sa ka rive toujou genyen de, e m ka di nenpòt ki bagay, ke nenpòt ki bagay ka rive, bon, e se rezon ki eksplike prezans yo nan espas la, toutfwa ta genyen, ebyen, e de moun ke yo kapab sekoure, de moun ke yo kapab pote èd yo ba yo pou wè, m ka di nan kad yon premye swen, ebyen kanmenm sa l ap ede e popilasyon an kanmenm, piske nou konnen.